What's up, what's up, what's up, what up? Sa k pase? Hey, it's your boy, brother, Pastor Siméon Gédéon Nerelus. Kòm nou toujou konnen l sou Go Gédéon TV, e nou gen yon segman espesyal pou nou entwodui yon zanmi, yon fanmi ke tout mond lan sanse abitye avèk li. E nou pral konnen kiyès sa, men pandansetan, nou pral di w enjoy, rejwi w, disfruta w nan chanèl televizyon Go Gédéon TV. Go Gédéon TV, travay nou se avanse levanjil nan dènye tan sa, nan jenerasyon pa nou an menm. Nou tande Asnel Antoine, ebyen li se yon tiktakè, yon enfliyansè, sa k bèl lan, li nan levanjil e nou pataje menm fwa. An moman sa menm nou ap entwodui zanmi nou ke tout moun renmen, predikasyon l yo, enspirasyon l yo, pou n pale ansanm, Brother Asnel Antoine. Yes, donk nou genyen li live an pèsòn avèk nou sou Go Gédéon TV. Brother Asnel, what's up, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k pase? Mwen anfòm avèk Jezi, tout bagay anfòm, n ap bouje. Alright, alright, alright. Donk kòm nou konnen, kòm nou konnen, e Brother Asnel, li vrèman se yon hit, se yon gran enfliyansè e nou fyè de ou menm e de travay ke w ap fè. Alò nou entwodui kòm enfliyansè avan, men ou se yon chantè, ou se yon minis e yon chantre de levanjil. Donk kisa w kab di a gran piblik ou an ki ap gade ou sou Go Gédéon TV? Ankò yon fwa m ap di bonswa avèk tout moun k ap gade m. E n'oublie pas sa ke Bondye renmen nou. Non pa mwen se Antoine Asnel dit Ashley. Kòm dabitid nou toujou tande m sou TikTok, YouTube, Instagram. E anfèt jodi an se yon gran plezi pou mwen pou mwen vin nan show an la ki se Go Gédéon TV. Go Gédéon TV. E anfèt kisa m ka di avèk piblik lan? Rete nan lapriyè epi konsantre nou paske nou konnen moun ki rete nan lapriyè nou gen yon sipriz ki rezève, se ke Bondye pap bouke beni nou, Bondye ap toujou miltipliye benediksyon l e miltipliye l ankò benediksyon sou lavi nou. Gwo koze, gwo koze, gwo koze. E donk Brother Asnel, e se yon jwa pou nou wè kòman ou sèlman itilize pawòl biblik, pawòl enspirasyon, e ou gen, fò m pa konnen si l nan 150 000 moun ki konekte avèk ou sou TikTok, sa se yon hit. E m t ap gade youn nan videyo ou te fè la, gen prèske 15 000 moun ki renmen l, ki likes videyo sa. E mwen renmen fason. M gen 100 000 moun. 100 000 moun ki like videyo. Ki like videyo. Donk se gwo koze. Donk an tou, li gen plis ke, prèske 150 000 e moun ki, kòman yo di sa sou TikTok, k ap swiv li, followers. E sa se yon hit. E li itilize sèlman pawòl enspirasyon, pawòl levanjil, e nou kwè sa se hit. E nou renmen fason lè w fè pou w entwodui videyo yo. Donk sa ki enspire w menm pou w rete levanjil, kòman w konekte siksè w sou TikTok avèk misyon Bondye ba w pou chante, mesaj chante e w preche levanjil atravè chante? Pou m te kòmanse sa te difisil anpil, paske w konnen tout kòmansman li pa fasil. M konn toujou abitye lage de videyo, lage ti videyo, m ap fè 10 000 view, 15 000 view. E but dèfwa, lè m ap premye kòmanse, m gen yon kouzen mwen ki se Bèlen Noelis. What's up, stop? M te konn toujou ap di, Bèlen, m vle menm jan w ye a. Men kòmsi, lè m vin wè m pa ka fè view, m di Bondye, si m ap travay pou ou, ou dwe, sa se pawòl la m ap bay li pou ou. Si m ap travay pou ou, m ap bay yon gran pawòl pou ou konsa, jis m vle plis moun beni nan videyo m yo. Se konsa m rete, m wè Bondye pase avèk chanèl la, plis moun ap beni, m ap lage videyo, m ap kòmanse ap fè 50 000 view, 100 000 view, m kòmanse ap pase a 200 000 view, jis m rive avèk milyon. Se yon gran siksè. Sa m ka di, m ap kontinye lit lan, m ap mande Bondye pèseverans, e sèlman m ka di depi w konekte avèk Bondye, w chache Bondye, l ap bouste w. E kòmsi m rete, Bondye m jis konekte avè l, epi l mete boustè l la andedan m, epi m ap travay pou li. Donk, sa vle di ou pa jèn k ap tande, e ou bezwen fè siksè, gen anpil bagay ki kab fèt e gen anpil bagay Bondye pral fè atravè Asnel. Donk, ou pa oblije vann dwa denès espirityèl ou pou vrèman e bagay, bay bagay ki gen kontni. Vwaye, donk anpil moun itilize medya sosyo yo pou lwazi, pou gaspiye tan pafwa, men la, lè w tande yon mesaj, m wè gen anpil moun ki ap mande demann priyè, ke y ap mande pou priye pou yo pou tèl bagay. Sa vle di moun yo santi yo konekte nan travay lan. Donk mwen santi vrèman gen yon etidyan teyoloji ki an kou, bon, ou konprann, ki an kou paske sa se bon bagay ki ye. Bon, antouka, kisa w kapab di jèn nan ki an Ayiti, ki Brezil, ki Chili, oubyen isi menm Etazini, an tèm de opòtinite, paske teknoloji an se yon gran opòtinite ke louvri pòt a anpil jèn ki an Ayiti. Kòman yo kab itilize teknoloji an pou yo amelyore tèt yo, pou yo avanse? Sa m ka di avèk jèn ki isi ou an Ayiti, m ap di nou, lè n ap travay sou rezo sosyo a, n ap fè yon bagay kiltirèl ou espirityèl, nou jis bezwen konekte avèk sa n ap fè a. Nou jis bezwen gen yon objektif, nou jis bezwen gen yon vizyon. Mwen menm pou m te rive la, m jwenn anpil lòt konfrè k ap di m, a, poukisa se sa ou chwazi bay mesaj lan, w ap manke gen view, w ap manke fè yon pati se aktyalite, ou konn chante, poukisa w pa pwojte yon lòt bagay sou chanèl lan? M te reponn yo konsa, wè lè w ap travay pou Bondye, gen plis viziblite lè w ap travay pou Bondye. E m vin di chak jèn k ap fè la, konsantre nou sou Bondye, gade bon, gade kote nou pwale a, envès sa w ap fè a, ou jis bezwen mete Bondye ladan l. M ba w garanti, kit li te espirityèl, kit li te, kòman m te ka di sa, kiltirèl, mete Bondye nan afè w, e l p ap bouke beni w. E konsa w ap rete, w ap wè Bondye ap pase avè w, Bondye ap chanje lavi w. Mwen menm jodi a, m gen anpil moun k ap swiv mwen, se paske m konekte a Bondye, m chache Bondye. Lè m chache Bondye, Bondye chache m. M vin di w aprèmidi an, yon grenn bagay pou fè. Pa bat pou e ou kenbe men Bondye, paske si se te ou k kenbe men Bondye, ou ka lage. Men mande Bondye li k pou kenbe men w. M ba w garanti, si w mande Bondye pou l kenbe men w, w ap wè nan tout sa w ap fè, depi Bondye ladan l, l ap beni l. E imedyatman Bondye fin beni l, l ap beni tout lavi w. Tout sa w ap fè ap beni. Konsa w ap wè lavi w ap eblouyi avèk benediksyon. Amen, amen, amen. That's it, that's it. Donk sa se Go Gédéon TV, of course. Nou toujou di what's up, what's up, what's up, sa k pase? Ebyen, sa k pase? Levanjil lan. Levanjil lan toujou wo, levanjil lan toujou cho, e levanjil lan live, e ou gen levanjil lan la avèk nou. Brother Asnel, nou ap mande w pou bay pèp ou yo, prèske 150 000 ki konekte avè w. E pou Go Gédéon, nou gen anviwon 1000 e konbyen sou YouTube, e 5000 sou Facebook e ot, men n ap grandi. Nou envite w ale vizite chanèl lan, Go Gédéon TV, w ap wè l sou ekran. Ebyen, al vizite nou, kèlkeswa sou Facebook, YouTube, e menm TikTok, Go Gédéon TV ansanm, e osi byen si, ebyen, Asnel, e bay handle pa w lan online. Anfèt, ankò yon fwa, nou konnen m deja, ki se Antoine Asnel 18 sou TikTok. YouTube mwen ki se Antoine Asnel Officiel. Facebook mwen, Antoine Asnel Officiel. Instagram, Antoine Asnel Officiel. Pa ezite al abòne epi share videyo yo. Ann pote yon kolaborasyon e Bondye p ap bouke beni nou. San nul doute, pase sou chanèl Go Gédéon TV, pase ba l like lan, abòne, pataje, konsa plis Bondye p ap bouke beni w. Paske nou konnen kan ou pataje pawòl Bondye a, ou resevwa yon lòt benediksyon anplis. E sou chanèl sa, n ap jwenn anpil bon bagay, n ap jwenn fòmasyon, n ap jwenn bagay k ap bon pou nanm nou. Pa ezite abòne Go Gédéon TV. M te kontan avèk nou jodi an, se te yon plezi. Ke Bondye beni chak moun ki pral gade videyo sa. Rete avèk lapè Bondye. Bondye kontwole vi w. Avan nou ale, beni pèp lan. E gen anpil pèp ki mande benediksyon, ki mande priyè kèlkonk, n ap ba w chans pou fè yon kout priyè pou le peuple de Dieu. Sa se pa live, se pa sèlman view. Nou bezwen view, nou bezwen like, nou bezwen avanse levanjil lan. Men plan nou, c'est le salut éternel. Brother Asnel, Bondye beni w, beni le peuple de Dieu. Notre Dieu, notre Père, Papa nou ki nan syèl la, aprè midi a nou enkline devan fas beni w, devan majeste selès ou. Wi, nou konnen aprè ou menm pa gen lòt ankò. Nou konnen aprè ou menm pa gen anyen ankò. Yon sèl kote nou ka jwenn yon refij ki se anba zèl ou. Aprè midi a n ap mande w ke ou kapab boukliye nou avèk sentiwon beni w. N ap mande w ke ou kapab kache nou anba zèl pwoteksyon w. Gen anpil nan nou ki ap soufri yon maladi kèlkonk, espesyalman aprè midi a, family TikTok. Mwen mande Bondye ke l pase vizite nou aprèmidi a. Mwen mande Bondye pou l al fè yon touch espesyal pou nou aprèmidi a. Paske gen anpil moun k ap chache prezans Bondye. Gen anpil moun ki bezwen pou Bondye manifeste yon bagay nan lavi yo. Aprèmidi a, m ap mande ke Bondye ale vizite w. Ou menm k ap soufri, ou menm ki gen yon kansè, ou menm ki gen yon maladi kèlkonk. M pa konn ki maladi ou genyen, men aprèmidi a, Bondye konnen w. Mwen vin di w, Bondye pa bliye w, Bondye la, l ap tande w. Ou gen yon dènye chans ankò, zanmi m. Aprèmidi a, mande Bondye yon gerizon. Aji fwa w. Menm jan pèp Izrayèl la nan dezè a, Moyiz t ap pase a pèp la, e Bondye te senpman di Moyiz, Avèk baton sa a, ou ka fè mirak. Avèk baton sa a, ou wè lamè sa w ap gade la, ou ka travèse l. Li te senpman frape lamè a, baton sa a, e pèp la te pase. Aprèmidi a, itilize menm baton sa a, zanmi m, pou pase. Bondye konnen nan doulè w yo, nan traka w yo. Mwen deklare sou lavi w aprèmidi an, ke tout move sousi, ke tout move mouch ki t ap swiv ou, ke Bondye elimine yo sou lavi w. Mwen deklare benediksyon sou lavi w aprèmidi a, zanmi m. Nan priyè w yo, Bondye pa bliye w. Nan maladi w yo, Bondye pa bliye w. Nan kalamite w yo, Bondye tande kri w. Aprèmidi a, nan lopital yo, nan minit sa a, Bondye, ke w pase nan lopital yo, pase vizite lè malad. Fè yon touch espesyal. Gen anpil nan yo k bezwen nan minit sa a. Ale nan prizon yo. Gen anpil nan yo ki nan prizon inosaman. Gen anpil nan yo tou ki poko fè konesans avè w. Men pase kote yo ye nan prizon an. Fè yo konnen gen yon Bondye ki renye ankò. Fè yo konnen gen yon Bondye k ap veye sou yo. Wi, nan minit sa a, nou leve peyi Ayiti k ap travèse yon kriz amèman. Men nou konnen ou se Bondye pa ekselans. Ou se Bondye ki kontwole tout bagay. Nan minit sa a, n ap mande w ke ou kapab kontwole. N ap mande nan minit sa a ke men ou kapab sou Ayiti. Menm lè nou tande tout bimi anwo anba, men nou konnen moun ki kontwole a, nou konnen moun k ap veye a, li rele Jezi de Nazarèt. Aprèmidi a, m ap mande w ke ou kapab pase nan Ayiti, pase men gerisant ou, pase, pase, paske w se espesyal la. N ap mande w ke ou kapab beni Ayiti, men w sou Ayiti. Beni popilasyon sa ankò yon fwa. Nou te priye w nan non Pitit ou a ki te mouri sou bwa Kalvè a, Lui qui vit, qui règne au siècle des siècles. Amen, amen, amen. Bondye beni w, se te yon plezi pou n te ansanm, Gwo Gedeon TV e mesye Asnel, l'influenceur. Ebyen, nou di w mèsi ki ou t ap swiv avèk nou. Rete konekte avèk chanèl lan paske nou ouvri 24 sur 24. God bless you. Kenbe djanm.